pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Nèg yo konnen nan moman travay la vin ouvè la nèg la, nou pa jwenn nèg yo fasil kounya la, si w pa wè nèg yo leswa nèg, ou wè nèg yo nan. E pa manti non menn, men ou konnen depi fè 2 zè m nan baz la, m pa kilè ye. Bon e sèl ou menm menm mwen krache nan baz la. Kilè ou pa te travay jodi a? Non jodi a m bay travay, ou konnen. Depi yè m bay travay epi jodi a moun patwon m ap travay la li te di m konsa m pa bezwen travay epi m te pa travay. E kounye a nou vin nan baz mesye. Sa gen. Travay pa kite nèg la fè. Bon, men konsa bagay yo ye, paske ou konnen, lè nou pa t jwenn li an, nou te rete, men ou konnen rive moman kounye a nou fin jwenn travay la. N ap oblije fè. N ap oblije fè. Nan baz mesye. Nèg sa fè men. Sa fè konsa menm. Ou konn kòman sa ye. Kafe men, ou konnen. Nèg gen ti vire pou fè, nèg gen ti brase lari pou fè, pou konprann lari a. Jwenn bay nan kont nou. Di m lari a se ou ki dirije. Pa tèlman. E pa manti non frè m, m tande pale de ou menm bò isi a men. Nou pa jwe tou. Pran nouvèl tou. Avè sa monchè. Pran nouvèl mesye. Pa jwe monchè. Ki nou pran nouvèl mesye a. Misye la, ou konnen m pa si tèlman pale avè l anpil paske gen de jou mwen lè, misye la, l ap viv frè m. Men misye pa moun manti nèg. E vre? Paske misye depi m konn travay sou wout mwen nèg, m si swa li touye m oubyen m touye l. M pa fè sa misye pa ka touye m non mesye. Cheri m balo. Kòm pou la premyè fwa pou m pati a, m pa sonje si m konn wè w konsa. Ki kote w rete bò isit? Bò la a. Bò la a? Wi. Se vre? Wi. M byen renmen w wi frè. E vre? E frè paske m fanm madanm. Wi. Ki kote w ye? Paske m gen yon pitit. Oh! Waw! Fò ti bay la fè m mal wi. E vre? E si m genyen vre? M pa ka bay manti. Men cheri, ki sa ki la ki pa de baz? Non, cheri, m pa bay ditou. Sa ki sa fè m mal anpil, si w p ap kapab cheri, de kisa n ap fè? M p ap ka. N ap rete? Mwen dja. Pa gen pwoblèm. M byen kontan wè w cheri. Ou menm tou. Kilè n ap rankontre ankò? Yon lòt fwa ankò. Se vre? Mwen pa di m ki jou l ap ye non. M poko konn ki jou l ap ye men n ap wè kanmenm. Alò, pa gen pwoblèm cheri. M ap wè. Pa gen pwoblèm cheri. Sa w fè la nèg? Kèt men, e pa fou. A monchè, gon ti grenn konsa w kite la, ou pa di. Mwen premye fwa mwen kontre avèk moun nan. Fò nou pale menn, se pa kouri Ou pa gen sèvo monchè, fò w gen sa. Non, fò m gen non, pa sa. Bon ou la tou, poukisa ou pa pale? M pa ka deranje w. Non, fò, si menm si m ap pale, ou gen dwa pale. Se nou de kanpe la. Se nou de kanpe, si w wè m ap pale. Ou ale? An pa gen pwoblèm non frè pa m. Kisa n ap fè? Alò pa gen pwoblèm. Mesye di m depi maten m chita la mesye m pa wè yon nèg parèt menm mesye sa genyen menm mesye. Mesye di m kounya sa m pral fè la. Fò m rele yonn nan nèg yo pou m wè. Telefòn misye bay sa okipe mesye m pa ka jwenn misye. Kisa m pral fè la menm. Depi maten m chita la menm m ap veye yon ti dam m pa ka wè. Men manzè ban m randevou men m pa ka wè manzè non. Cheri vye m pale w. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Dakò, kote w rete? M rete anba la. Rete anba la? Wi. Ok, ok. Byen kontan wè w kòm pou la premye fwa. Mwen menm tou. Se anba la menm w rete? Wi. Ok, yo byen fre nan katye a wi. E vre? Mèsi. Pa egzanp, ou pa pran nan wout, ou pa pran moun pou ka mache ansanm avè w? Kòm pou la premye fwa m pase la, m pa konnen si m ka fè ti koze ansanm avè w, m pa konnen si w pa gen ti akote. Ou ka fè ti koze ansanm avè m. M ka fè ti koze ansanm avè w? Wi, m pa gen pwoblèm. Ok, ban m poze w ti kesyon. An kote m ale, m poze w ti kesyon. Sa pa pwoblèm pou m ka ti koze ansanm avè w? M pa ka vire figi m ansanm avè w pou m pou lòt je t ap gade sou mwen pou y ap montre m kout je oubyen pou moun ap kwaze m anba yon bèy m pa renmen? Non, cheri, sa pa. Sa p ap kapab? Non. Èske m kapab ale ansanm avè w? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Fè ti kenbe men m pou nou kapab ale. Pou jounen jodi a, m ta renmen tounen lakay ou, èske w kapab ale ansanm avè m? Pa gen pwoblèm. Non. Kòman w ap fè pou w ka montre m lakay? Yon lòt fwa. Yon lòt fwa? Men fò ta fè fwa sa a, m ta vle konn ki jou li ye avèk ki jou sa va ye. M ap gentan di. W ap gentan di m. Souple, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen, cheri, m pa kenbe l pandan m ap ba w yon lòt fwa. W ap ban mwen yon lòt fwa. Ya, pa gen pwoblèm, men kote m rete la, kounye a m moute w lakay mwen, a ki nenpòt lè w gen bezwen, ou ka pase lakay mwen. Pa gen pwoblèm, mesye. Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap kontinye wout la, m pral mete w anlè a la. Pa gen pwoblèm. Ou dakò? Ya, a ki nenpòt lè w gen bezwen fò w pase lakay la, paske m ap rele w epi a ki nenpòt lè w gen bezwen fò w pase lakay la, tande. Pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou ka kontinye wout la, tande. Dakò. M di w mèsi anpil, tande. Mèsi. Ebyen, dakò. Bon, mèsi pou vizit la, wi. Ou menm tou. Dakò. E se depi maten la m kanpe la, m pa wè yon ti fanm ki pase. Oh, moun k ap pase. Chyen m pa wè. Bonswa. E depi w ap vin anba ke m gade w vrèman apresyan. E vre? Wi. M ta renmen ke se ou ki ta mennaj mwen. Non cheri, m gen deja. Ok. Menm si w gen deja, m pa sa k fè non. Non, m p ap ka twouve mennaj mwen. Non, sòf ke pa gen yon kay ki bati ki pa ka debati. Ou pa, menm si yon kay te fèt an mi, an blòk, e franchman, i ka kraze, yo refè l. Non cheri, m p ap ka fè sa. Sa k fè w pa ka fè sa? Non, m p ap twonpe mennaj mwen. Ou p ap twonpe mennaj ou? Men ou gen mennaj? Wi. Jodi a, w ap resi renmen avè m, wi. Cheri, ou mèt kole zam. M p ap konn anyen, paske m gen mennaj mwen deja, m renmen mennaj mwen, ok? Lanmò avèk lavi, sa w pi pito? Ah, m pito mèt pito lanmò, m p ap kite mennaj mwen. Ou pito lanmò w pa kite mennaj ou? Non. Pito lanmò w pa kite mennaj ou? Non. Ok, pa gen pwoblèm. E, n ap kwaze nèt ale. Pa gen pwoblèm. N ap kwaze nan moman difisil la, pa gen pwoblèm. Mesye, depi maten m nan rès la, m pa wè nan randevou la, m pa janm wè l menm. M ap tann li la pou mwen. Mesye, sovè jan m ba l. Kèt men. Kòman w ye, bebe? M anfòm, wi. Cheri, depi maten ou mete m kanpe la, m pa janm ka wè w. Se vre? Wi. M t ap vini, m te yon kote, m t ap pale avè yon kouzin mwen. E vre? Wi. Ah, cheri, depi maten m la, m ap tann ou konnen. Yo pa anyen non, sa k genyen menm? M poze, wi. Mwen la, m anfòm. Aprè sa, se kòman bagay yo ye pou ou? Tout bagay anfòm. Mennaj ou? Mennaj mwen anfòm, wi. E vre? Ou bliye m? M bliye w, wi. E vre? E ti cheri, a misye epi. Mennaj mwen. Ah, se pou misye ke ou pa t vle renmen ansanm avè m nan? Wi. Ah, pou l pa t vle renmen ansanm avè m nan? Gade, ou vini ou pa menm mande eskize menm ou ki. Yo, yo, fèmen djòl ou apa, fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou men. Eskize m non frè m. Pa tiye l pou mwen non. Pa tiye l. Non. Eskize m non frè m. Pa tiye l pou mwen. Pa tiye l. Eskize m non. Gèt manman w, gèt manman w. W ap kite frekan, ti frekan, ti soumoun. Dja m ale.